Yon semèn chaje pou AAA. 16 novanm, nou te rive a 2 zè de lapremidi nan Senmak. Konferans lan kòmanse a 3 zè. Anpil moun te prezan. Elèv, etidyan, militan, travayè, notab, e diferant kowòdinasyon Ayiti an aksyon. Pandan inè de tan, nou esplike fenomèn ensekirite a ann Ayiti, kòman l pran pye, kòman l ye kounye a, e sa pou nou fè pou nou rezoud li. E pandan lòt èdtan an, yo poze kesyon pou yo te konprann nan ti lèt fen tou sa nou sot di a. Se te yon bèl anbyans. E se avèk kè kontan, aprè 2 zèdtan edmi, ke nou kite vil Senmak la, ke nou fèmen konferans lan pou nou te kontinye le Cap-Haïtien. Nou te envite pa UNAF, Inivèsite Anténor Firmin, nan otèlri Wa Kristòf. Nou rasanble vè 11 è, etidyan, elèv, kowòdinasyon kominal, notab, se te yon sal ranpli a krake, te gen plis moun deyò toujou. Nou remèsye lapolis ki te bay yon bon sèvis. Gen de moun, enben, ki pale, yo di ke yo te vini pou yo te gade figi senatè Latortue epi pou yo t ale. Men lè yo tande, yo rete, yo pran nòt, yo pran bèt, e yo vin konprann ke nou menm Ayisyen, nou kapab rezoud pwoblèm sekiritè a. Se konsa, de konferans sa yo te pase e moun yo te trè satisfè. Nan jedi 18 novanm, nou te fè konferans deja nan Gonayiv. Men pèp la te di l ap pran lari avè nou pou fè tande kesyon an pi fò, pou fè yon ti chofe l, pou di ke se pa sèlman senatè Latortue ki nan plan sekirite, nou menm nou ladann tou. Vè 10 è di maten, katye Raboto te plen moun. Apre yon seremoni sou tonm Kiben, katye Raboto anvayi a moun. Yo pase pran Jibile, yo pase pran Dekabo, y al nan santrevil, yo tonbe kou sab, yo vire nan mitan vil la, yo di yo pa vle ensekirite. Yo di yo pa vle movèz gouvènans. Yo di yo pa vle gouvènman Ariel la k ap kontinye politik Jovenel la san Jovenel. Yo di fò gon konsansis ki fèt ant diferan akò Montana e Penn. Yo di fò plan sekirite a adopte. Epi yo di fò gouvènman sa a vin fè pwosè yo pou Petro-Caribe, pran palè, elatriye, fè refòm ekonomik yo, refòm sosyal yo e òganize eleksyon. Dè milye de moun pran lari, ap chante pasifikman, menm lapolis pa t akonpanye nou. Ariel, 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 lè m gran pou m mache. Ariel, Ariel se menm vòlè avèk Jovenel. Se menm yo menm ki la, menm kontinite a ki la. Nou mande pou Ariel kite pouvwa pou peyi a ka an pè. N ap di Ariel, aranje vi w pou Gonayiv pa gonfle. Enben Ariel bay peyi a. Ariel Henry pa ka dirije. Nou mande depa Ariel Henry pou gaz la stab nan peyi a. E nou mande pou APD louvri, pou nou gen pis pa nou menm, gaz la pa vin Gonayiv. N ap di tout moun, manifestasyon sa yo pral kontinye nan kapital la e nan lòt vil la toutotan ke bagay yo pa chanje, paske fòk sa chanje. Avèk yon nouvo lidèchip, yon plan de sécurité d'urgence pou arete bandi oubyen mete yo anba kòd oubyen ke yo tonbe, e yon atmosfè pou pwosè yo fèt, pou jistis bay e pou reyalize eleksyon lib, libè e demokratik. Sekirite se yon priyorite.